Prezante m rapid, non pa m se Dieufort Israël, mwen gen 25 an epi mwen kòmanse lan biznis depi a laj de 19 an. M ap viv o Kanada. Men mwen vrèman konsantre m lan biznis lè m gen 22 an. Mwen kreye yon ajans maketing kote nou fè paj wèb, nou fè design, epi nou fè, bon, marketing an liy. Epi tou, mwen kreye yon biznis prè e mwen ede plizyè moun nan biznis, plizyè moun ki vle antre lan mòd antreprenarya, mwen ede yo, epi mwen ede plizyè konpayi tou a mete yon seri de estrateji marketing an liy. Nan videyo sa, nou pral wè yon tit putaclic. An espanyòl yo di l tit putaclic. M pa konn kijan yo di l an kreyòl. Men tit putaclic yo se lè yon moun mete ou ka wè, pa egzanp, kijan pou gen 15 000 abòne sou YouTube lan yon semèn. Tit sa yo rele tit putaclic. Sa vle di, objektif tit sa yo, se pou l bay moun nan yon pi gwo odyans, pou l bay moun nan yon gran kantite nonb de vi sou YouTube oubyen Facebook. Se lè ou ka wè moun nan, ou ka wè moun nan di w konsa kijan pou fè, pou fè 300 dola chak jou. Gen moun tou l ka di w konsa kijan pou fè pou jwenn yon, li ka di w viza pou ale Ozetazini fasil. Kijan pou fè lajan fasil sou entènèt. Ban m di w, m fè videyo sa a paske mwen wè gen yon pakèt jèn k ap pèdi tan yo. Sitou yon pakèt jèn ayisyen, dezole jan m pral di l lan, ki anvi rive, ki dezespere. Ban m di w, lè w vle reyisi, konnen reyisi an se yon wout ke l ye. Menm jan m te ka di w lan liv sa. Se yon otowout li ye, ou konprann? Se tout yon pwosesis. Wè depi w ap chèche bagay fasil, w ap chèche bagay rapid, ou pa gen dwa janm reyisi, epi se tan w ap pèdi. Gon pakèt moun, lè w ap chèche sou YouTube, kijan pou m fè lajan rapid, kijan pou m fè lajan fasil. W ap jwenn yon pakèt videyo ki gen tit sa yo. Se tit sa yo m rele putaclic. M fè videyo sa pou m ka ede nou, pou nou pa pèdi tan nou lan jan de videyo sa yo. Kiyès vre ki ka di w kijan pou fè 3000 dola, 5000 dola chak jou oubyen gen moun ki di w m gon metòd lan dropshipping kijan pou fè 1000 dola chak jou oubyen kijan pou fè 1000 dola lan yon semèn. Ban m di w yon ti pawòl. Menm ke moun nan ta gen eksperyans lan dropshipping vre, epi l ap fè yon milyon dola chak semèn. Moun nan p ap janm ka di w konsa, m ap ba w yon estrateji, m ap ba w yon metòd pou m fè 1000 dola chak jou. Poukisa? Ban m di w, lan biznis se konsa l ye. M ka fè yon piblisite, m ka fè menm biznis avè w. Nou vann menm pwodui, nou fè yon kopye kole, n ap fè menm biznis, ok? Epi mwen menm m gen rezilta, ou pa gen rezilta. Paske, ban m di w, lan moman ke yon kliyan li wè yon piblisite ke w fè, yon pwodui ke w genyen pou l achte l, sa vle di, m te ka di se, pa gen anyen vre ki pral di ki pral pouse kliyan ak 100 pousan, ak 100 pousan pou l achte. Se sa fè m di w pa gen okenn moun ki ka ba w estrateji pou l di w konsa, l ap ba w estrateji pou fè 1000 dola chak jou, paske pa gen anyen ki ka pouse yon moun pou l achte ak 100 pousan. Pa egzanp, m pral ba nou. Pa egzanp, gen de mache, machann k ap vann epis mache Livana, se yon egzanp m ap pran avè nou. Y ap vann menm epis, epi se de sè, de marasa, yo chita menm kote. Epi, yo chita prèske menm kote. Epi lè w gade yon kliyan pase, li gade, li gade pou l wè. Menm ki ap vann menm pwodui, sa pa vle di konsa, toulede ap vann pou sa. Ou ka wè sa vann epi sa pa vann. Ou ka wè demen lòt lan vann epi lòt lan pa vann. Paske kliyan li menm, lè l ap fò antre nan tèt kliyan li menm. Kliyan ou ka wè l ale pou l achte, apre sa li chanje ide, li di, a, m p ap achte ankò. Epi w apre yon semèn e lè sa l vin achte. Sa vle di, tit pitaclic sa yo, piga nou okipe yo. E pa jis nan biznis non, ni nan lòt bagay, paske m wè gen moun k ap fè kijan pou biznis, kijan pou fè viza, ki pou gen viza fasil pou al Etazini, kijan pou fè sesi pou al. Bon m di w, pou antre Kanada, kijan. Si l te fasil konsa, dè milyon, dè milyon Ayisyen t ap gentan Ozetazini, t ap gentan Kanada, t ap gentan Lafrans oubyen kenpòt peyi an li. Se paske li pa fasil. Depi w se yon moun nan vi an, w ap chèche bagay ki fasil, ou pa fouti reyisi. M di l e m siyen dèyè l, ou pa fouti reyisi, oke? Tout sa w ap fè, li toujou difisil, tout sa w ap fè, li toujou gen yon difikilte ladan l. Menm biznis lan, lè w ap antre ladan l, tèlman, m tèlman jwenn difikilte ladan l, gen de lè w anvi abandone, men kòm ou gen yon bi, ou gen yon objektif, ki fè ou pa abandone, men li pa fasil vre, pa gen anyen ki fasil. Menm dropshipping n ap di w lan, li pa fasil. E sa fè m di w, si yon moun w ap pran kou dropshipping mwen an, ou panse ke mwen menm m pral vann ou rèv, m pral di w konsa, wi dropshipping nan, ou ka fè tèl, tèl kòb, 20 000 dola oubyen 10 000 dola chak nan 6 mwa oubyen sesi. Tout sa yo se bullshit yo ye, m pa pral vann moun rèv, m pa la, kò ti kòb mwen m pa bezwen, m pa bezwen manje l konsa, ou konprann? M pa la pou m bay manti. Tout biznis di, si w vle pran kou m lan pou w aprann dropshipping, se yon biz, dropshipping nan se yon biznis li ye kòm tout biznis, ok? Sa vle di, w ap aprann kreye paj ou, w ap aprann kijan w jere yon biznis, ok? M pa la pou m di w, m pral montre w kijan pou w fè 1000 dola chak jou, 2000. Apre sa, rezilta reyisit ou, li pral depann de ou menm, depann de travay ou fè. M pa Harry Potter, m pa gen yon ti baton pou di w pou m klak, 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 pou m fè w, pou m fè w gen tèl rezilta. Pa gen yon moun ki pral di w l gen yon estrateji pou l fè w fè tèl bagay, e vre. Gen moun k ap di m gen estrateji pou m fè w fè 20 000, 20 000, 20 000 vi sou YouTube lè yon videyo. Sa e pa vre. Bon, sa vle, sa fè lontan m sou YouTube, sa fè lontan, lontan m ap fè videyo sou YouTube. E pa vre. Bagay lan se konstan li ye. Si w ap fè yon bagay, ou dwe toujou la w ap fè l. Pa abandone, ou dwe toujou la w ap fè l, w ap fè l. E sa fè m di nou, pa pèdi tan nou lan jan de tit sa yo. Si w se yon moun k ap chèche bagay fasil sou entènèt, I'm sorry for you. W ap, w ap, w ap, bagay kisa m ta di nou ankò, konprann? W ap pèdi tout tan w nèt. Ban m di w, ou pa konnen ou menm k ap ekri kijan pou m fè tèl bagay, kijan pou m devni rich, kijan pou m fè, pou m fè yon biznis fasil, rapid. Èske ou janm wè w reyisi vre? Non, ou pa janm reyisi vre. Paske w ap chèche yon chemen rapid. Paske chemen rapid ke w ap chèche an, li pa egziste, li pa egziste. Tout moun ou wè k ap mete sou YouTube kijan pou fè yon bagay rapid, e pa vre. Gen youtubè ou wè, youtubè ayisyen m wè k ap montre kijan w fè 300 dola chak jou avèk teknik sa, oubyen yo di w avèk metòd sa, m ap montre w kijan pou fè 300 dola pa jou. M ap montre w kijan pou fè 100 dola pa jou. Tout sa se manti. Si moun nan li te konn kijan pou l fè 300 dola, 500 dola pa jou avèk teknik li an. Poukisa l pa chita chak jou, li fè ti teknik li an, li fè 500 dola. Poukisa l pral pran tout tan l pou l fè tout videyo sa yo pou l ap fè, pou l ap montre nou kijan pou n al fè. Jan ayisyen, bon e pa ayisyen non, jan èt imen akrèk. Ou panse yon moun ta devlope yon teknik, oubyen l ta jwenn yon teknik pou l fè 500 dola fasil, rapid, nan 10 minit chak jou, ou panse ke li ta pral montre w li? Se sèl, e se lè l fin fè dè milya, dè bilyon de dola, l pa ka, li pa ka, li fin rasaze, li fin bouke avèk tout kòb li gen yo, se lè sa a li pral montre w li. Ou panse ke li ta pral kouri pou l montre w li rapid konsa? Se sa k fè m di nou, Fò nou smart, fò nou entèlijan lè nou vle reyisi. Gen de tit n ap wè, gen de bagay n ap chèche, gen de rèv yon moun ap vann nou. Fò nou menm pou n ka di, eh! Sa, sa pa gen bon sans. Se pa, m pa kwè sa. Ok? Sou yon tit, pa egzanp, lan 2 jou, m ap montre w yon teknik, lan 2 jou kijan pou w fè yon aplikasyon pou al Etazini. Si w kwè sa, si w klike, ou al gad videyo sa, w al pèdi tan w, videyo k ap fè nenpòt 10, 20 minit, dezole ou stipid anpil. Depi dèzane, dèzane, tout fanmi w, tout ras ou dèyè antre Etazini, yo pa ka antre. Dè Ayisyen, dè milye Ayisyen, pa sèl Ayisyen non, nan tout mond lan, anpil moun dèyè antre Etazini, tèlman difisil pou jwenn yon viza, pou jwenn yon rezidans Etazini. Ou panse kounye yon ti banben ap soti kenpòt kote l soti, li pral montre w yon teknik nan 2 semèn, kijan pou jwenn yon viza Lafrans, kijan pou jwenn yon viza Etazini, kijan pou jwenn yon viza rapid Kanada. Konsa, fò nou gon vizyon, ou konprann? Lè w vle reyisi, depi w chèche bagay fasil, fasil, kè m fè m mal pou ou, ou p ap janm reyisi vre. Yon moun ki vle antre nan dropshipping, l ap parèt, l ap mande w, oh, èske se seri vre? Depi moun ap di w sa, m gentan voye moun nan chye, paske m gentan wè se yon moun k ap chèche bagay fasil. Tout moun k ap chèche bagay fasil, se yon pakèt moun, m te ka di, yon pakèt moun fèb, ki pa gon bi nan vi an vre, ki pa anvi reyisi vre. Se moun ki wè w ap fè yon bagay ou reyisi ladan l, li pa konn ki travay sa pran non, epi l annik vin parèt, li panse ke li menm li ka parèt konsa pou l reyisi. Pa egzanp, moun nan wè m ap fè dropshipping, m reyisi nan dropshipping. Sa vle di m gen nenpòt 3 zan m ap fè l, gon pakèt difikilte m jwenn, m fè nenpòt 6 mwa ap envesti kòb. W ap achte pwodui, w ap peye yon aplikasyon, ou pa janm rantre kòb. Ou konprann? Epi ou vin kounye a, ou vin sote ou jwenn yon bon bagay, ou vin ap reyisi, ou vin ap gen rezilta, ou vin gen rezilta. Kounye a yon moun ki pral vin sote kote pou l soti, li pral panse ke ou menm ou ka montre l yon teknik pou l ap fè 1000 dola pa jou, 2000 dola pa jou. Si kòb te fasil konsa pou l fè l, pa t ap gen anpil pòv lan mond lan. Konbyen moun, konbyen pousantaj moun ou wè ki reyisi, ki milyonè, ki gen anpil kòb? Lè w ap pran Ayiti tou, konbyen moun ou wè, lè w ap gade gon, bon, m p ap antre lan politik. Lè w ap gade ou wè gon pati ki gen tout kòb lan nan men yo, epi lòt pati anpil, anpil pòv. Ban m di w, si reyisi an te fasil konsa, si devni milyonè te fasil konsa, si tout sa w ap fè ou bezwen reyisi ladan l oubyen tout sa w anvi gen, li te fasil konsa, ou pa panse ke tout moun t ap gen l? Ou pa panse ke tout moun t ap rich? Fò w wè vi an lon lòt pwendvi, ok, ou konprann? E pa tout sit ou pral wè sou YouTube, sou Facebook pou kouri parèt, pou antre, pou di, wi, ok, ou pèdi tout tan w ap di, sa stupid anpil. Bon, si w vle fè 32 milyon dola, m pral montre w kijan pou fè 32 milyon dola lan inèdtan. M pral mande madanm mwen. Alexa, comment je peux faire 32 millions de dollars dans un jour? Ou wè, sa tèlman yon bagay ki stupid, menm pwogram lan l fèmen lan figi m. Alexa, dis bonjour. Bonjour. L al reponn mwen paske m di l yon bagay ki klè. Men, lè w di konsa kijan pou fè 32 mil dola lan yon jou. Kijan ou pral fè 32 mil dola lan yon jou avèk yon moun ki parèt li bon ti yon metòd. Tandis ke moun nan li tou pòv deja, moun nan ti kafe avèk pen sèch l ap bwè, epi ou wè l parèt sou YouTube li fè yon video, oh men kijan pou fè 300 dola chak jou. M pa vle pou moun tekse m, m konnen gen moun sa ap touche anpil, m pa vle voye dlo, ou konprann? Se sa fè n ap kanpe video la. Ou menm ki vle reyèlman, ou vle antre lan biznis pou fè bon biznis solid lan 5 an, lan 3 mwa, lan 1 mwa. Sa vle di, sa fè m di lan 5 an, lan 3 mwa, lan 1 mwa, paske rezilta depann de ou. Mwen menm m ap moutre nou kòman pou nou kòmanse biznis drop shipping nou. Tande, nou tande kijan pou n kòmanse biznis drop shipping nou. M ap moutre nou tout bagay nèt. Ale klike lan lyen m ap kite anlè an pou nou. Epi like nan video an nou wè m ap ri anpil se paske m twouve ke jan de bagay sa yo stupid anpil. Bon, pa gen anyen pou m di ankò. Jous ekri sa w panse. Kisa w panse de video sa? M an ti jan fatige vre, sa fè m an ti jan pale, gen de lè m fè yon ti poz, m fè yon ti reflechi ak sa m ap di. Epi tou, tout video m ap fè, m pa janm ekri video, m pa janm pa fè anyen. Bon, m moutre nou. Lè m ap fè video, m jis ekri, m vle pale de sa. Epi m annik chita m pale de li, e sa fè gen de lè w ap wè m ap fè video, nan video m an ti jan ap panse paske m pa ekri video menm jan yon pakèt moun fè. Bon, se tou. Tchaw!